amours, bonswa. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenveni sou chanèl Ritvolcy Official. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, m ap di w pa neglije abòne, aktive klòch de notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo mwen poste sou chanèl sa. Ok? Depi se fouye, 3 bagay sa yo se kle yo ye. 3 bagay sa yo ou sipoze genyen yo. Nimewo 1, valiz. Waww! Nimewo 2, sachè. Waww! Nimewo 3, bidon oswa bokal. Ou pral di m kisa pou fè yo? Pa vre? Ebyen, ou pa ka fi, ou se ayisyèn, ou se ayisyen, w ap mache de men balanse. Pèp ayisyen mache avèk tout espwa yo, avèk tout chans yo. Ou ka rive yon kote la epi lè w rive ak valiz la, yon moun k ap fè w kado yon bagay epi akoz ou pa gen valiz la ou pèdi l wi. Depi se fi w ye, 3 bagay sa yo ou sipoze genyen yo. Nimewo 1, ou pa ka soti san valiz. Se ayisyèn nou ye. Ou pa ka soti san valiz, se fouye. Ou pa ka ap soti de men balanse. Nimewo 2, ou pa ka soti san w pa gen yon sachè nan valiz ou. Ou pa ka soti san bagay. Sa fè 2, ou pa ka soti san ou menm. Nimewo 3, ou pa ka soti san bidon. Kòman w fè pou w ap soti san bidon an? Hein? Kòman sa? Ou pa ka soti san bidon oswa bokal. Nimewo 1, valiz la. Valiz la pa ka soti san li menm. Paske ou ka pase yon kote yon makomè zabo w, kote yon matant ou, kote yon tati w, epi kote yon kouzin ou, yon makomè zabo w. Epi lè w pase, gon ti bwat yo te voye pou li sot lòt bò. Epi lè w tande sa, kòm se ou menm ki pase anvan. Li te mete yo la pou yon moun, men ou menm ou pase anvan. Epi li di, ti bagay sa yo m te triye yo wi, epi yo pa bon pou mwen non. E m pa konnen m te retire yo pou entèl, men kòm ou pase anvan, e pran yo non. Men m pa gen sachè non. M pa gen sachè non. Lè sa ou menm, sa w fè? A! Ou mèt mete yo nan valiz la pou mwen menm, m gon valiz la, ou mèt mete yo pou mwen. Hein? Konprann? Konsa tou si valiz la pa ka pran yo, men sachè a, omwen, l ap pran yo. Hein? Ou ka pase kote yon moun la epi moun nan gon zanmi l ki sot Latibonit li pote yon ti diri pou li. Epi li t ap ba w de twa gode, men ou pa gen valiz, ou pa gen sachè. Nan kisa w ap mete l? Epi moun nan kòmanse di, m ta ba w de twa ti gode diri wi, men m pa gen sachè pou m mete l non. Ou menm ki gen sachè, ou p ap pèdi ti diri a jan bagay yo di la. E pa nou menm ki ta vle sa. Men, jan peyi a ye la, nou oblije mache tout an mandyan. Nou oblije mache tout an charite. Konprann? Nimewo 3, ou pa ka soti san bidon. Kòman w fè pou w ap soti pou w lan Pòtoprens? Edh pa bay kouran, blakawout, tout lasent jounen 24 èdtan blakawout, pou w ap mache san bidon. Ou pa konnen a bidon an oswa a bokal la ou ka pase yon kote. Ou ka gen yon zanmi w, li gen yon pitit Sendomeng ki voye yon galon lwil pou li. Epi l di, Madanm, mwen menm jan bagay yo prale la sè m wey! Nan Pòtoprens, se de kategori moun ki rete ladan. Sa k pa kapab avèk sa ki reziyen yo. Men, m te gen yon ti lwil la wi, pitit mwen an te voye pou mwen. M pa gen bokal non sè mwen. Men m pa konnen. M ta ba w de twa ti glòs ladan men m pa gen bokal. Epi ou menm ki pi entèlijan ou te mache tou pare. Ou rale bidon w, oswa ou rale bokal ou, ou di men makomè, m te gen yon ti bagay m t ap bwè la wi. Chalè a cho. Mete l nan sa pou mwen non. Lè sa ou pa pèdi ti lwil la. Konsa tou ou ka pase kay yon moun, li gon ti gaz, l ap ba w ti tak gaz, akoz ou pa gen bidon. Ou pèdi ti gaz la wi. Hein? Sa vle di, lè se Ayisyèn nou ye, nou oblije mache tout an mandyan, tout an charite, paske jan bagay yo di la, nou pa konn kote sa prale. Menm si bagay yo di tout kote, menm si bagay yo di tout kote, men gen kay yon moun li miyò. Epi ban m ba nou yon istwa. E pa blag non, se pa envante m ap envante istwa. Epi yo envite nou nan fèt la, mwen menm avèk kouzin mwen an, kouzin mwen an mennen m, paske e kouzin mwen yo te envite, kouzin mwen an mennen m, kòm mwen te nan kay la ansanm avè l, li oblije mennen m. Men nan fèt la chouchou, Nan fèt sa a. E pa pou di nan diri a ou pral jwenn yon grenn pwa damari. Ou pral jwenn yon grenn pwa ti rivyè. Ou pral jwenn yon grenn pwa laye. Ou pral jwenn yon grenn pwa chanbelan. Ou pral jwenn yon grenn pwa anzèno non. Se fèt. Se fèt. Sa vle di yon fèt limena pa yon jwèt. Konprann mwen? Mwen menm nan epòk ke, nan epòk Pòtoprens te bon, Pòtoprens pa t nan eta sa a. Ayayay. Lè yo rele yon moun limena, se moun afè bon. Se moun lè w wè yo oblije ba yo pase, pase moun sa yo kote yo parèt, yo parèt tou griyen, tou limen. Kounye a mwen depi w mete yon lech chinwa w nan tèt ou e limena w ye. E ba w. Ann ale, pou m pa pèdi nan sa m t ap di nou an timoun. Lè nou rive nan fèt la, e pa yon istwa m ap rakonte non, se yon bagay ke m viv wi. Nou fin manje vant nou plen. Epi, kouzin mwen an gade tab la, l gade m. Epi m gade l tou, m gade lòt tab ki sou kote m nan tou. Li di, Wid. M di wi. Li di, ou pa wè vyann k ap gagote? M souri, m di wi. Li di, ou pa t mete yon ti sachè nan valiz la? M di wi, m te mete youn. Paske ou toujou di m, piga m soti san bagay sa yo. M te mete youn. Li di, ebyen, bon, tout vyann sa yo, sa n ap fè avè yo? M di, o, m konnen sè w la gon chen. M pral ranmase vyann. Si yo mande m sa pou m fè yo, si yo mande m si m gen chen, m ap di wi. Poutan podyab chen, menm yon zo chen an pa souse. Nou ranmase vyann, epi m pran pòz, m ap sanble asyèt, m ap sanble kèps, m pran pòz se ede m ap ede. Ki kote? Lè nou fèt la fini, tout moun anbrase, tout moun di babay, orevwa, n a wè ankò, oke, mwen te kontan wè w, patati patatang. Epi nou al lakay nou avèk m al chache mare nan men m, m di se pou chen. Paske konnen m pa ka mete l anndan valiz la, anndan valiz la gen poud, li gen pafen, li gen tout bagay ke Ok. Ou konprann la, se fouye, ou konprann. Anndan yon valiz w ap jwenn tout kalite bagay. Bon, si w met menm kotèks, bon kotèks la pa ka manke. Pwa a pa manke kotèks la anndan valiz la. Sa vle di ke se fin ou ye. Epi nou ranmase, m ranmase ti vyann nou, nou ale. Lè nou rive, nou benyen, epi nou pral kouche. Epi pandan nou pral kouche, e mennaj kouzin mwen an di, Baby, li rele nan telefòn. M di l di alo baby. Epi m pa tande sa ou te di a. Moun va di m te timoun landjèz. Epi li di konsa m ap vini wi. M tande l di w ap vin a? Li di wi. Epi li di wi ke m ap tann. Lè mesye a rive, mesye a di, ou konnen m grangou. E m pa konnen si w kapab fè yon bagay non pou m ta met lan vant mwen. Li di ok pa gen pwoblèm. Kouzin mwen an gade m. M gade l. Wi. E ti manje nou te sot lan fèt la. Al chofe l pou mwen non chouchou. Lè l di m sa, m kase kout li pase nou pa t pote manje sot nan fèt non. Siman nou te ranmase yon pakèt bann vyann an bannann pou chen, sou non chen an, nou te di nou gen chen. Men nou, men vyann yo vrèman, mwen m t ap manje yo, mwen m pa t ap gen pwoblèm. Li menm li te ka pa t manje yo, mwen m t ap manje yo. Ay ti vyann nan te gou, te gen bon ti epis ladan, bon ti piman, bon ti, e vyann ayisyen, fèt ayisyen, te gou. Epi, m ale, m rantre nan kizin nan, m chofe, lè sa pa gen kouran, edh pa bay kouran nan Pòtoprens. M chofe ti vyann, m chofe ti bannann, epi m prepare, m prepare pla, m mete bannann yo etaj pa etaj, son ti flè, m mete ti vyann nan, m mete ti pikliz la, epi m bay mesye a, mesye a manje. Mwen menm, m ap sèvi, m ap ranje pla, epi m pa ka kenbe ri. M pa ka kenbe ri paske m wè sou non moun, sou non chen nou te ranmase vyann nan, e pa li ki pral manje l, se mesye a ki pral manje l. Bon, mwen menm tou m te gen espwa, m te ka chofe de bout. M manje tou, lè m gade m wè e mesye a ki pral manje l. Ok, lè nou rive, m chofe l, mesye a manje, m ba mesye a byè, ok. Mesye a di chi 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 chi. Nan apre l ale. Distans pou mesye a desann anba, nou te rete nan dezyèm etaj. Distans pou mesye a desann anba, mesye a desann anba pou l rantre nan machin nan, lè m voye je m m wè kouzin mwen atè a k ap ri. Epi li di m konsa, e si mesye sa konnen se ranmase nou ranmase vyann yo sou tab la, li pa t ap manje non. M di enben, sa je pa wè kè pa tounen. M di ebyen, sa je pa wè kè pa tounen pitit. Ebyen, epi m di ban m di w, kounye a ti vyann m gentan prepare m al manje a, ou pran l ou ba mennaj ou? Li di, a wi, e pa menm nou menm nan nou ye? Li di, menm mwen menm tou m t ap manje de twa bout. Men mesye a di l grangou. Nou oblije ba li l? I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.